Hello, salut, honneur. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is based on Birthday by Joy Crowley. Let's listen to the Creole story. Jou fèt nou. Tradiksyon, adaptasyon, Marika Roumain. Jou fèt nou. Bòn fèt! Jou fèt mwen, yo ban m yon gwo pake mawon. Si w ta tann on ti moman, m a montre w sa ki ladan l. Yon jakèt nèf. Jou fèt mwen, yo ban m yon panye ble. Si w tann on ti moman, m a montre w sa ki ladan l. Yon ti chen. Jou fèt mwen, yo ban m yon bwat wouj. Si w tann on ti moman, m a montre w sa ki ladan l. Yon elikoptè. Jou fèt mwen, yo ban m yon sak vèt. Si w tann on ti moman, m a montre w sa ki ladan l. Yon pè paten. Jou fèt mwen, yo ban m yon kalòj mòv. Si w tann on ti moman, m a montre w sa ki ladan l. Yon jako. Jou fèt mwen, yo ban m yon bòl jòn. Si w tann on ti moman, m a montre w sa ki ladan l. Krèm. Jou fèt mwen, yo ban m yon basen plastik. Si w tann on ti moman, m a montre w sa ki ladan l. Mwen menm. Sa w panse de istwa sa a? Mwen swete ou te apresye li. Retounen pou yon lòt istwa. N a wè.